Avan m pale, an nou tande. Wake up when? When I touch you, you bum, you wake up. Tande wi. Well, like, I don't know. I was just too scared to move. Because I didn't know what would happen. You know that situation, Tande. They just don't do it like that. Like what? The way I did, like just touching you, whatever. Some people, sometimes they come in, they might, like, you and especially like you that you don't move, they just open or whatever, like they just go inside. They enjoy it, then they enjoy, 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 enjoy. You don't know that. You're not gonna, so every time, like, first, second, whatever, whatever, you're not gonna feel it. N ap tande wi. But sometimes I'm touching you, you don't feel anything. Like, what do you mean? Like, sometimes you feel like, or it feel good, or whatever, or. No. So, pa bliye, Samy ta sipoze jije 16 oktòb. Jan m di nou an, yo gon FBI yo mete sou dosye an, paske Samy achte yon bagay sou kredi kat li, len dèyè lòt, e l pa et sispèk. M poko ap di nou sa l ye. Lè misye fin jije, m ap ba nou plis detay. So, 3 bagay sa yo, bim, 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 len dèyè lòt, vin fè misye sispèk. So, kes nou wè yo fèmen an, papa Chacha, ki se David, ka reouvè kes lan. Se sa m t ap di nou wi, nou chita n ap di oh Bondye fè l vre, y ap aplodi, yo bezwen Samy soti. Yo pa janm mande kijan viktim nan ye. Bann sitirèz, bann kadejakè. Samy pral prezante devan jij 5 novanm k ap vin la. So sa ka rive anvan 5 novanm, yo reouvè kes lan. Kòm se kaka m pale, pa gen pwoblèm. Moun ki renmen kaka ke yo ret sou paj mwen. Kòm e konesè nou ye, nou prefè al tande moun k ap ba nou chawony, al tande moun k ap ba nou chawony. M ap gade yon eleman la k zanmi e Samy. Misye still ap plede wi, fò madanm misye veye la timoun li. Gon lòt chawony menm ki di, oh Samy lage l lakay pitit, manti! Se mwen k di nou lè l lage, se mwen ki te di nou kilè fè zak lan fèt, e mwen k ap di nou lè sa ap fini. E l ka fini mal pou Samy. 5 novanm nou pral wè koze. M konnen nou. Nou se yon bann sousou, nou se yon bann manman sitirèz, n ap sipòte kadejakè. Mwen menm m p ap sipòte l. Avan m pale, an nou tande. Wake up when? When I touch you, you bum, you wake up. Tande wi. Well, like, I don't know. I was just too scared to move. Because I didn't know what would happen. You know that situation, they just don't do it like that. Like what? The way I did, like just touching you, whatever. Some people, sometimes they come in, they might, like, you and especially like you that you don't move, they just open or whatever, like they just go inside. They enjoy it, then they enjoy, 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 enjoy. You don't know that. You're not gonna, so every time, like, first, second, whatever, whatever, you're not gonna feel it. N ap tande wi. But sometimes I'm touching you, you don't feel anything. Like, what do you mean? Like, sometimes you feel like, or it feel good, or whatever, or. No. So, pa bliye, Samy ta sipoze jije 16 oktòb. Jan m di nou an, yo gon FBI yo mete sou dosye an, paske Samy achte yon bagay sou kredi kat li, len dèyè lòt, e l pa et sispèk. M poko ap di nou sa l ye. Lè misye fin jije, m ap ba nou plis detay. So, 3 bagay sa yo, bim, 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 len dèyè lòt, vin fè misye sispèk. So, kes nou wè yo fèmen an, papa Chacha, ki se David, ka reouvè kes lan. Se sa m t ap di nou wi, nou chita n ap di oh Bondye fè l vre, y ap aplodi, yo bezwen Samy soti. Yo pa janm mande kijan viktim nan ye. Bann sitirèz, bann kadejakè. Samy pral prezante devan jij 5 novanm k ap vin la. So sa ka rive anvan 5 novanm, yo reouvè kes lan. Kòm se kaka m pale, pa gen pwoblèm. Moun ki renmen kaka ke yo ret sou paj mwen. Kòm e konesè nou ye, nou prefè al tande moun k ap ba nou chawony, al tande moun k ap ba nou chawony. M ap gade yon eleman la k zanmi e Samy. Misye still ap plede wi, fò madanm misye veye la timoun li. Gon lòt chawony menm ki di, oh Samy lage l lakay pitit, manti! Se mwen k di nou lè l lage. Se mwen ki te di nou ki lè fè zak lan fèt e mwen k ap di nou lè sa ap fini. E l ka fini mal pou Samy. 5 novanm nou pral wè koze. M konnen nou. Nou se yon bann sousou, nou se yon bann manman sitirèz, n ap sipòte kadejakè. Mwen menm m p ap sipòte l.